Ah, Gloria, rete, Gloria, rete kò la. Gloria, rete kò la, monchè. Oh, oh. Pase ti nèg sa la. Oh, oh. Pa kouse kò la, Gloria. Ou sot pise vin jwenn mwen, Gloria. Tè pale. Pa rans ki gen isi, mesye. A ou nèg yo. Sa kouse kò la, ou sot fout vin jwenn mwen. Gloria, poko benyen? Kite m reponn tande ti nèg. Oh, oh. Sa pa, Gloria, ou poko benyen pou maten an? Mwen, m pral, Oh! Bon, isit m pe. M poko fè sa non, m pral fè sa talè wi. Bon Gloria, ou pa timoun piti ankò non, e kòm di w depi jou w sipoze benyen. Hein? M di w mwen, chak li sekwe kò l la, chak li, w ap panse se frekansite m ap fè poutan manti podyab. Poutan manti, si nou te nan plas mwen, nou t ap pran sant lan tou. Chak li sekwe kò l la, sant pise a, sant pise a. Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema. M bat mwen wi. Ou konnen ki sant pise w pran an? Lè w leve, lave ti koukoun ou. Ay, pwoblèm yo miltip. Lave ti koukoun ou lè w leve. Quand tu lèves le matin, lave ton ti koukoun. Ki laj Gloria pou pouse mwen k ap kouri dèyè l pou l benyen chak maten? L ap fè, jan w wè l la, l ap fè stil sou gason sou TikTok wi. Konnen yo pa konnen wi. Konnen yo pa konnen. Wi, ti gason ap kòmante anba videyo l ap fè stil sou yo. Pou m pa fè stil sou yo, e pou m fè stil sou yo menm wi. E pou m fè stil sou yo menm. Gloria, al chache dlo benyen.